Tankou, ki jan de moun ki vle nan terapi? Tankou nan kominote pa nou an, nou konnen difisil pou di yon black man, yo, al nan terapi. So, ki moun ki bezwen terapi? Pou mwen menm, nou tout bezwen terapi. Nou tout bezwen terapi. Nou tout, m pa vle di pou nou, m pa di ke nou bezwen terapi for all of our lives, but menm nou menm kòm terapis k al lekòl, that's one of the things that anpil nan pwofesè yo recommend for us to do. You know, because nou tout gen pou, like, gen moman nou travèse nan lavi nou, kote, yeah, ou gen dwa ka kote yon zanmi ou pale avè l, but it's not the same. It's not the same avèk lè ou chita avèk yon moun, moun sa pa konn, there's no personal interest, moun nan pa la pou jije w, ou ka rann li tout sa ou vle di san ou konnen, you know, your business is not gonna get out there, and you can just be fully yourself. And so, nou tout bezwen, gason, I don't know, all of us, all of us.